Nèg ki t ap di fò n, si n pa voye Jovenel ale, Assad voye l si jounen jodi a tout tounen jounalis. Tout tounen medya. Men nèg yo bliye. Men jodi a, pa gen kesyon moun k ap sipòte, p ap sipòte. Jodi a m ap redi l ankò yon fwa. Mwen di PM Ariel Henry, la a, ke reziye w, ou bay demisyon w. Jenès la pa gen avni ankò. Ariel Henry, m di w ase. Wi m te sipòte w, men jodi a m viktim, kay mwen boule, tout moun. E pèp ayisyen, m chwazi mande nou padon pou tout erè m yo. M chwazi mande nou padon pèp ayisyen, m mande nou padon. Men Ariel, m mande w yon chans. Jodi a li rive lwen. Jodi a tout moun k ap viktim, ba Dèlma, sou komisarya. Kote nèg ki te di Léon Charles pa t bon yo? Jodi a, hein? Men lakay mwen boule, tout fòtin mwen kòm jèn wi, fin konstwi l. A 29 ans daj, m goumen anpil nan politik la pou m sa m ye a jounen jodi a. Kòmanse sou Ralph Youri Chevry ansyen majistra, rive sou Jovenel a minis Audin. Jodi a men tout ti kay mwen nan riyèl Kamo a, m fin konstwi. Se nan goumen wi, se nan ede wi. Hein, kisa yon moun di w fè? A mesye. Hein, kisa yon moun di w fè? Ti wi, la, e se adrese w ansanm avèk Ariel non. Kòm se li menm ki chèf, li menm ki chèf CSPN, e se li menm ki ta dekrete leta dijans e sekirite nan peyi a. Pa gen leta dijans. M ap redi l. Ti mesye k ap sipòte yo, mwen menm mwen mande nou yon chans. PM Ariel Henry, lage pye w. Jodi a, pita pi tris. Si la, si la, men m di w pita pi tris. M sot lakay mwen nan ri Nicolas la, se dezolasyon wi, boule wi. Kisa m fè nèg yo? Se yon jèn menm jan avè yo. Sa vle di w pa sove anyen lakay ou? Anyen menm non. Kisa? Apèn m sot touche, men pitit mwen pa ka al lekòl Sen Masyal non. Men m ap kouri gaz. Yo rantre kout bal. Sa yo di w fè? Ke w reziye w pran ti pakèt ou ale wi. Alò, ti wi, nou konnen demen se vre, se vre ou pèdi plizyè bagay lakay ou. Demen se vre ta deja gen de mouvman ki lanse kont PM Ariel Henry pou l ta kite peyi a. Nou, n ap jwenn ou sou beton an tou? Jodi a e pa mouvman. Jodi a m ap redi nou, e pa mouvman. M pa pral asosye m bò kot mouvman gang. Non, e pa mouvman. Jodi a m ka asosye m avèk mouvman legliz katolik la. Wi, se yon manm legliz katolik. Se youn nan rezon tou, yo mande Ariel pou l ale. Men jodi a Ariel, si e ou k pwoblèm nan, mwen menm m di w sa. Jodi a m viktim m pa ret anyen. Sèl sa leta, leta ayisyen ofri m a nèg a zam yo. Ou konn sa k kraze m nan, ki ban m plis pwoblèm, poukisa yo pa al atake palè? Poukisa yo pa al misyonè primati? Se malere, malerèz k ap bote. Si w pa devan radyo Karayib la, l tounen va wi. Se la malerèz yo mete bagay yo. Jodi a kisa? Kisa m rete kòm fòtin? M mèt di w e sèl men, menm pyès sa m rete kòm fòtin men ni wi. E sa yo m sove wi. Li sans ekonomik mwen, bagay mwen. Kisa m rete? Tout ti ekonomi, kanè bank mwen, tout boule. Kisa m rete? Kisa m ka mande? Vye bat la m pral manje l? A vye paspò a? Ki sèlman 1? Men jodi a, men tout fanmi m nan kouri. 1? Kisa pou m di? Kisa m fè yo nan riyèl Kamo anba a? Menm marenn mwen tout moun lage pye l? A monchè. Jodi a pa gen kesyon de moun non. Jodi a pa gen kesyon de moun. Jodi a se kesyon de tèt ou fin konstwi tèt ou. 1? Alò, pou fini, Ti Youri mande PM Ariel Henry pou l lage pye l paske sitiyasyon an. Pa gen wout. Pa gen wout. Se yo k pwoblèm nan ki yo lage pye l. Mwen menm m di mesye yo, ti mesye a zam yo, leta peyi m mèsi. Sèl sa m ka di, m pa ka di plis. Tripotay. Mèsi.